Fè yon ti pale pi fò, Odma. Pale pi fò. Gras a Dye, trè byen, wi. Ok. Trè, trè byen. M ap salye tout Ayisyen, Ayisyèn, e nan non Granmèt la. Jodi a, Mèt Morin, m reskonsab, m reponn tèt mwen. Jodi a, pou m bay pèp la tout kapasite m. Odma, ou di peyi a, ou reprann tèt ou, m ap kite w pale, eksplike peyi a, fè kòmsi w ap pale sèlman, e peyi a k ap tande w. Ok mèt la. Bon, e m ofri tèt mwen avèk tout Ayisyen, Ayisyèn, tout malere, malerèz. Jodi a mwen menm, m fè favè avèk tèt mwen, m prè pou m bay kouray mwen e fòs mwen. Ou se bon Ayisyen an, jodi a se kòmsi m te ka di w, nou se Kapra Lamò, nou se Desalin, nou se tout bagay. Jodi a m reponn tèt mwen, m bay tout malere, malerèz, Ayisyen, Ayisyèn, kouraj mwen. Jodi a, se sistèm nan k pou kraze jodi a, ki pou fè jodi a nou menm, nou vin jwenn yon chanjman ak pwòp tèt pa nou. Si avèk gouvènman sa a nou ye la, nou p ap janm, menm si nou ta vle chanje avèk tèt nou, nou p ap janm ka chanje. Paske sa k fè nou p ap janm ka chanje, paske sistèm nan se kowonpi l ap kowonpi moun, ou mèt te vle chanje, men l ap lage w nan koripsyon kanmenm. Men jodi a, nou bay pèp la yon soulajman. M ta vle pou tout moun ki ta vle aksepte avè nou, ki vle kanpe avè nou, ki konnen se yon ewo nou ye, nou ka goumen pou nou ba yo libète yo. Jodi a mete tèt avè nou. Pa fè ipokrizi. Ann pa kontwole de la haine goumen nou te konn ap goumen pou zòn. Ann pa fè sa, ann kontwole peyizan an k ap soufri, pèp la k ap soufri. Ann pa fè tèt nou plezi jodi a pou nou bezwen grand pisans, pou nou di konsa len ap touye lòt. An nou vire dyòl fizi a sou Leta jodi a. Jodi a afè zam sa a jodi a ki nan men nou an pou nou vin kraze sistèm nan, pou nou antre yon lòt gouvènman demen si Dye vle pou nou ka gen travay nan men nou, pou nou pa kenbe sa kòm metye nou. Pa fè ipokrizi. Tout bandi ki konnen se bandi vre, ki konnen vre l ap travay pou pèp. Se pa pou bandi parèy li l ap travay. Ann met tèt nou ansanm pou nou bay yon solisyon, pou nou fè popilasyon an viv yon lòt vi jodi a, pou nou fè popilasyon an rale yon lòt souf. Ann kraze sistèm nan, ann kraze peze souse sa a pou nou rekòmanse avèk yon lòt avni devan nou. Paske nou menm jèn gason, nou gen metye nan men nou, jodi a se nan koripsyon nou te lage, jodi a nou p ap pran sa a nan men Leta. Pandan nou p ap pran sa a nan men Leta, se nou k pou mare kanton nou, mare kòt nou di. Nou menm Ayisyen nou e bal pa ka fè nou pè. Mwen mèt mwen, m p ap ba w manti. Wadèvè kote a m antre a. Si se gouvènman k ap bay pwoblèm, si se pèp la, jodi a, ki rele m, li di m Odma, ann avan kèlkeswa kote a, m t ap montre nou pisans mwen, kapasite m wi. Kisa m ka fè? Afè nèg ap fè ti radòt avèk ti grenn bal ou, gade patwon pou gade pou lanmò ou te la wi. Wadèvè sa w ye a wi. Depi pèp la asepte l mete m devan l mèt pran dèyè wi. Epi m ba l rezilta a wi. Paske jodi a nou pa ka ap rete ap soufri konsa. Paske jodi a ou tande Odma bandi, Odma bandi, si nou pa fon mwayen menm si m te mouri ap gon lòt piti k ap ranplase m k ap pi rèd ke mwen menm. Enben jodi a se sa k fè fò nou pran inisyativ nou pou nou di non sa p ap pase. Nou se jèn gason nou gen kouray, nou ka travay. Wè sa m di w menn? Nou gen pwofesyon nan men nou, nou al lekòl. Se pa zam nan sèlman k nan men nou an. Mèt Morin, sa, jodi a la m te ka bezwen w m rive kote w. Men jodi a koz imoral, koz nèg gouvènman, m pa ka rive kote w. Se sa y ap mache fè, paske jodi a la m p ap ba w manti, ou pa wè ki kantite zam k ap debake? Gon seri de moun k ap di w wi y ap vin goumen avè Savyen, y ap konfwont goumen e. Sa pa fèt. Paske si Jan Deni vin goumen avèk Savyen, li gen moun mouri, oubyen moun Jan Deni tye moun Savyen, si moun Savyen tye moun Jan Deni tou, sa yo se goumen zòn a zòn. Wè sa m di w, lè y ap pale de pèp, n ap pale de yon pèp k ap soufri ann Ayiti antyè nan 10 depatman. Jodi a, ann gwoupe nou. Brase lide. Se pa fè politik, ap vin di w ou move, ou pi bon, sesi, se lòtbò, epi tout moun se mak ap mouri, tout Pòtoprens ap mouri, tout moun ap soufri nan yon peyi menn. Epi w ap vin di w bon pou, ou pa janm ko moutre pèp la kapasite w vre non. An nou moutre pèp la, ann pwouve sa nou ka fè. Ann moutre pèp la jodi a, ann kraze gouvènman, ann kraze, ann kraze sa a, ann pou yo rekonstwi Ayiti demen si Dye vle pou nou gon bon Ayiti cheri menn. 10 an pase se pa t konsa nou te ye. Brase lide. Tout jèn gason se te liv ou ki te nan men w. Si se pwofesyon se te kle w ki te nan men w. Kounye a, sa k pase? Ou pa wè tout moun, kit ou te gen pwofesyon, nan baz lan, fò m gen pase 10 nèg ki fini lekòl. Kisa yo pral fè? Si te gen peyi, yon nèg fin lekòl, li pa t ap jwenn yon moun foure l nan yon inivèsite? Men si paran l pa gen mwayen pou l foure l nan inivèsite a, e l pa menm yon lekòl, li pa jwenn reskonsab pou l ta fè yon ti kou. Pa gen travay. Pou yon nèg ta ba w yon travay, fò l ta fè koripsyon. Si l pa ka ba w ti yon moun pou li, fò l ta fè masisi avè w. Di m sa w panse, chèf la. Brase lide. Jodi a, se nou, ann pa fè ipokrit. Se konsyans nou. Jodi a, ann dematle bandi sa yo. Ann di sa premye bandi sa yo, nou menm, yo di nou se bandi, nou se dezyèm nan, paske se pote yo pote l ba nou. Brase lide. Wè sa m di w? Se kòmsi se yon bagay, se menm jan avèk diri pèpè a. Se konsa nou ye nou menm. Jodi a nou menm, se pa nou ki ta vle bandi. Se kòmsi ou pa gade ou wè diri peyi a yo kraze l, yo vin avèk yon diri pèpè. Enben se menm jan se pwofesyon ki te nan men nou, yo retire bwat zouti a, yo ba nou zam. Enben jodi a, tout pèp la, ann konprann reyalite a. Demen lè w gen yon timoun ki gen 25, 26 an, k al lekòl, ki rive yon lye, ann sonje peyi a pou nèg la pa al ba l yon zam ankò. Pou nèg la pa vin tankou mwen menm, pou pitit ou a pa kache avni l, pou yon nèg pa al tiye frè l pou li. Ou konprann mèt la? Wi. Sa vle di fòk nou ka antre nan reyalite sa yo, mèt Morin. M panse jodi a, mèt Morin, Ayisyen, menm si m se yon bandi vre, men lavi, moun pa tiye moun konsa. Mwen menm mèt Morin nan lavi m pa ko janm ko annik rete pou m rale zam mwen pou m tire yon moun pou plezi. M pa ko fè sa. On moun ka vini vin goumen avèk blòk lakay mwen an. Si moun nan li menm li gen blòk li, li vin pran blòk mwen vin tchwe moun. M p ap ba w manti, m ap kanpe anfas li. Men mwen m pa ko janm ko gon moun sa vin m rale zam mwen m tire l. Ok. M pa ko fè sa. Si nèg la se menm m fè yon rankont, m di l pa fè tèl bagay, pa kase yon ponyèt malere l kase l, la a si arete m ka arete w, oubyen m ap fè w sibi yon pèn. Brase lide. Pa depase. Lanmò toupatou. Wè sa m di w menn. Jèn gason pa ka kanpe, jèn fi pa ka kanpe, timoun ap mache, ap mande. Oh, nou p ap pran sa a, mesye. E, Odma, si ta gen on esklann ki pete, si ta gen on bagay ki pete pou pèp la, pèp la mèt konte sou solidarite w? Bon, Mèt Morin, e pa pou di pete sèlman non. Bon, si pèp la angaje, mwen menm li rele m prè pou m bay prezans mwen, kèlkeswa kote a. Brase lide. Alo? Zetèn, sa k ap pase la? Sa k ap pase la? Telefòn nan bay pwoblèm, y ap ban n pwoblèm kominikasyon. N ap fè kontak la avèk Odma. Odma pase nòmal. Nou wè l sou telefòn nan Zetèn. Gadon pwoblèm. Gadon lòbèy, gadon emisyon y ap goumen avè l. N ap retounen e pou nou fè kontak la avèk Odma Osnel pou nou kapab jwenn li pou nou kontinye pa. 20 000 fwa, Mèt Morin. Mwen menm m prè, Mèt Morin, pou m bay tout kapasite m, tout fòs mwen. Wè sa m di w, tout fòs mwen pou pèp la. Paske jodi a la, sitiyasyon an vin konplike. M vin wè se pa yon jwèt nèg yo ap fè avèk pèp la. Se pa sèl nou menm sèlman nèg yo fè jwèt avè nou. Menm a figi pèp la nèg yo jwe tou. Nèg yo pran labou yo voye nan figi pèp la. Jodi a, menm si tout moun ap trete nou de bandi, men m panse se fot gouvènman. Paske nou menm nou pa t fèt pou bandi. E mwen menm m p ap ba w manti, nou se yon bandi, e m te kapab di w nan katran. Se sou gouvènman sa ou ka tande nou bandi. Paske nou menm nou te gen depite lakay nou pa t janm te tande nou bandi. Jodi a, ou vin tande tout moun ap site nou, di nou bandi. M tande yon pakèt moun ap fè pwomès, di wi, nou se zanmi pwofàn. Yo, mèt mwen menm m pa t ap janm fè bagay konsa. E jou pou m ta fè bagay konsa, respè figi w, devan pèp la, devan lanasyon. Mèt mwen, se pou m ta chita, jou pou m ta chita sou menm tab avè pwofàn, se pou m ta manje yon gwo pil twalèt. Ke m mande Bondye sa. M pa gen dwa janm fè sa nan lavi m. E nèg pa gen dwa achte m pou lavi. Paske dènyèman, nan rive Jovenel e te pase Savyen, e peyi a te panse ke ou te vann lamèch, ou te fè yon kout kòb. Non, se pa mwen menm m pa t gen kontak avèk kenn misye. Se rezon ki te fè nan jan bagay la te pase a. Paske gon pakèt moun ki t ap pase avèk misye, yon pakèt pèp ki te sou moto. Ou pa konprann? Yon pakèt pèp ki te sou moto, gen bagay ki pa t ka fèt. Men Mèt Morin devan Bondye, nou pa t gen okenn kontak avèk Jovenel. Paske nou menm tout entansyon nou se te tire sou bakòp la. Wè sa m di w? Paske nèg yo se pa anyen y ap regle. Si te gen yon bagay serye yo t ap regle nan peyi a, m pa panse yon prezidan se flannen l t ap vin flannen. Kiraj pa fèt, anyen pa fèt, yon seri de bagay ki pa janm fèt, ki pa janm ko fèt ankò. Anojou la gen kannal la ki gen prèske 6 an a 7 an k pa janm pase dlo ladan l. Epi jodi a nou ta pral kanpe avèk prezidan menn. Ki lakyèl de prezidan nou ta pral kanpe avè l? Hein, nou pa t ap janm fè sa. Nou bay nasyon an respè, nou bay pèp nou respè. Paske te gen yon pakèt moun sou moto ki t ap pase. Jis lè w ap tire ou pa konn ki moun ki ta pral pran. Se sa k fè nou oblije gen yon seri de bagay nou pa fè l. Sa k fè nou pa ka tire sou bakòp la, paske pil moun se sou moto a. Ou ka tire sou yon frè pa w al tire. Ou ka tire sou yon moun pa w al tire. Men se si nèg yo te pou kò yo t ap pase, e lapolis ki t ap pase avè nèg yo, mèt mwen, monchè m p ap ba w manti nèg yo t ap jwenn bal wi. Yo t ap jwenn bal. Tonnè boule m, men sè frigo mèt mwen, nèg yo t ap jwenn bal. Men si jodi a gon pil popilasyon k ap vin sou moto, nan pami mouch ou pa konn mal ou pa konn femèl, lè w tire a ou pa konn ki moun ou pral tire, ou ka pral fè yon bagay se tèt ou ankò w fè mal. Jodi a se sa k fè moun kanpe pou y ap di yon seri de bagay. Men si se pa t pil pèp Pon Sonde, pil pèp Preval ki te sou moto ki t ap pase a misye, yo, m t ap montre misye ki jan bourik manje espageti a fouchèt wi menn. Men peyi a te tande, peyi a te tande Ti Mepri te pale tou. Nan jou w te pale semèn dènyè, lè Jovenel te sot lòt bò a. Ti Mepri di ou jwenn woulman, ou jwenn zam, ou jwenn kòb. Zam, chèf mwen. Mwen, Ti Mepri konnen mwen m pa gen pwoblèm zam. Ti Mepri konnen mwen m full zam mwen menm. E gouvènman, ki gouvènman ki ta pral bay, ki gouvènman ki ta pral bay moun kòb? Yo, m pa bezwen kòb nan men moun non menn. M pa bezwen kòb, si se pou lajan mwen m gen lajan, m pa bezwen kòb nan men moun non. Yon sèl bagay m bezwen, respè m te gen depi lontan an kale a wi, se sa m bezwen. Tout lite m t ap lite a, e pou Pwofèt te kanpe pou l te di mesye, nou pa bezwen pale ankò, se mwen ki te mete misye, jodi a nou pa bezwen bay misye kenn fado pote. M pran responsablite m, jodi a m di se mwen ki te mete misye. Si n ap arete m, arete m. Mete misye legal nan jan n te ye a, pou l travay, pou l reprann travay li. Paske mwen m te konn travay pou misye, m te konn ranje machin pou misye. Se Jan Deni m t ap travay menn. Se ka Aaron Junior m t ap travay. Jodi a, si yon nèg te ka konnen m vòlè, se Aaron Junior ki te ka konnen m vòlè. M te konn, depi sou motè friz la, pou jis rive nan tout kòbyak anndan, tout machin ki anndan, se mwen ki te konn ranje yo. Jodi a, m pa panse yon nèg, tout lemond antye konnen m kòm bandi, menm sè m ki depanse pil lajan pou mwen, jodi a m fè l ditò. Men m panse jodi a, fòk nou kraze gouvènman sa pou nou rekonstwi. Pa gen moun ki pa fè erè. Wè sa m di w? M konsyan nou fè erè. Men, jodi a la, pi gwo erè a se fot gouvènman. Si se pa t nèg ki t ap vin ofri m zam, kote paran m te ka posede kòb pou l te ban mwen pou m ta achte zam, jiskaske pou yon moun te ka konnen m te bandi? Jodi a, mèt mwen, se pou tout moun mete desten yo an men. Mete desten nou an men. Kèlkeswa kote ti pèp la ye ou gen pwoblèm, rele Odma. Depi pèp la ka kanpe avè m, li mèt kanpe dèyè m, mwen m ap pran devan m pote rezilta pou nou. Sa vle di, ke l nan Pòtoprens, depi pèp, ke l nan Pòtoprens, depi pèp la rele w baton. Si se pou pèp la mouri, m p ap mal mouri. Se paske gon seri de moun k ap konfonn goumen lokalite. Mwen menm pa kont, si yon nèg ou te gentan nan pwoblèm avè Chavin, ou abitye vin goumen avèk Chavin, ou bezwen goumen avèk Chavin, sa pa goumen pèp. Nou te gentan nan bif deja. Se si m anmède yon lòt zòn, la a moun nan, oubyen kèk lòt pèp ki sanble, y a di se goumen pèp. Men mwen menm, jodi a m reskonsab, tout nèg k ap rablabla, k ap di y ap goumen pou pèp, y ap goumen pou pèp, fèzè, nèg la pa ka goumen pou pèp vre. Mwen menm m ka goumen pou pèp, pèp la mèt se rele m la a m antre. Ya, m ap di w wi m ap antre. E lè m antre vini, monchè m p ap ba w manti. Yeah, e pou m fè lapli tonbe nan bò m pase a mwen menm. Ok. Sa vle di si pèp, si pèp. Ap vin konnen, w ap vin tire moun mal, w ap vin tire peyizan mal, w ap vin bay moun presyon menn. Oh shit, pèp la, yo menn, mwen m pa janm bay pèp presyon non menn. Depi m wè yon bandi e pèp la w anvi bay presyon, oubyen swadizan tou m wè leta e presyon w anvi bay menn. Se vole m vole pran w mèt ka tout ti chadegò la wi menn. Wè sa m di w menn. Depi pèp la di m annavan la, w a de nèg ki nan ti chadegè la, m moutre. Minit wi menn. M moutre w sa m ka fè. Si e nèg k ap anba kòd voye ba m, si e nèg k ap mare oubyen nèg k ap boule grenn, nou pete grenn yo wi baz. Oh, yo menn, manman m se malere malerèz li a no jou m gen anpil tout fanmi m se malere wi menn. Wi, se moun k ap debat pou yo wi. Sa vle di Odma, si moun Pòtoprens, si pèp Pòtoprens pa.